Bonjou e bonswa, yon gwo bonjou pou tout fanatik nou yo. E mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa, kòman nou ye? E bon, alò m espere ke nou pase yon bon semèn. E bò kote pa m tou, gras a Dye mèsi, mwen trè byen. E jodi an se yon jou espesyal, yon jou de jwa pou nou, pou nou ekri ti kal videyo sa pote pou ou. E bon, avan tou sa, mwen se frè Esmond Lafalaise. E pou sila yo, e sila yo tou ki poko konnèt nou, e salitasyon sa li rezève apa pou ou. E nou kontan nan lè sa. E pa bliye abòne avèk chanèl la. E se sèl fason ke ou kapab ede nou. Oubyen m te ka di sèl mwayen ke ou kapab ede nou avanse e avèk chanèl la. E jodi a nou parèt alò pou n kapab kontinye sou menm pwen ke nou t ap pale fwa dènye a, sou relasyon antre pitit avèk paran. E nou vle kontinye sou menm pwen an, e paske li vrèman enpòtan. E nou reyalize e lavi anpil jèn, oubyen n ta di anpil timoun yo, sòti gaspiye, men se paske manke sa yo rele yon dyalòg, manke yon sa yo rele etablisman de relasyon antre yo menm avèk paran, manke yon kominikasyon. E lòske manke yon kominikasyon, ebyen, gen bagay ki p ap kapab mache byen. Menm jan nou toujou tande granmoun yo di, de zanmi pa al fè wout san dyalòg. E sètadi, nou antanke paran, e ki gen sa yo rele responsablite, oubyen tou tout jèn ki gen, ki pral pran sa yo rele responsablite, e nou gen obligasyon pou nou etabli yon relasyon antre nou menm avèk pitit nou, pou nou fè timoun yo zanmi nou. Pou nou toujou fè timoun yo santi ke yo enpòtan pou nou. Pou nou toujou mete timoun yo alèz nan tout ka sikonstans. E pou nou pa fè timoun yo ènmi nou. Pou nou pa fè timoun yo kite nou la al esplike zanmi deyò sa k ap pase nan lavi yo, sa k ap pase nan yo. Paske gen paran ki pa janm fè timoun yo zanmi yo, yo toujou move ansanm avèk timoun yo, yo toujou, bon, anfen, yo pa bay timoun yo bò ditou si tankou pa egzanp yo ta gen yon pwoblèm k ap pase nan yo, oubyen si yo ta nesesite yon bagay, yo pa bay timoun yo bò pou mande yo. Sa vle di fason ke yo pale ansanm avèk timoun yo, fason ke yo ye avèk timoun yo, dèfwa yo rann timoun yo konn kite yo la, ale lwen. Gen paran ki pa janm, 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 janm pou l ta di pitit li l renmen l, oubyen pou l ta di timoun nan ke ou enpòtan pou mwen. Lè konsa, timoun nan li menm, lè l fè sa, l pa janm jwenn sa yo rele amou nan men paran l konsa, ebyen, kote li jwenn li deyò, l tou prèt pou l kite w epi pou l ale la. Konprann? Li prèt pou l kite w pou l ale la. Paske ann pa bliye timoun yo bezwen afeksyon paran yo. Timoun yo bezwen afeksyon papa, timoun yo bezwen afeksyon manman. Sa vle di, timoun nan, li menm, li toujou bezwen tout jan de bagay sa yo nan men paran l. Dèfwa, gen bagay k ap pase nan lavi timoun yo, nou menm paran, se nou ki ta dwe konnen l avan yon lòt moun deyò konnen l. Se nou ki ta dwe okouran. Men dèfwa nou konn rann timoun yo, yo evade, y ale lwen nou. Konprann? Nou konn rann timoun yo, yo kouri, kouri lwen nou. Nou, antanke paran, nou gen pou responsablite pou apresye timoun nan, pou tolere l. Alò, ou p ap tolere l nan dezòd ke l fè, ou konprann? Men ou gen pou obligasyon pou tolere l, pou pale avè li, ou konprann, pou fè timoun nan zanmi w. Se pa tout bagay ke l fè pou kouri met makak pou li. Non, men gen bagay se pale pou pale avè l. Gen bagay ki se pale pou pale avè l pou l konprann. Pase ti men nan tèt li, karese li, beze l, fè l santi ke l enpòtan. Pou lè l rive deyò, menm lè yon moun ta vle ofri l tout jan de bagay sa yo, l ap di, en en, papa m konn ban mwen yo, manman m konn ban mwen yo, m jwenn yo nan men papa m, m jwenn yo nan men manman m, sa yo pa egare m. Sètadi ke nou, antanke paran, nou gen pou obligasyon pou nou fè sa. Ann pa bliye timoun yo ke se fòs nou ke yo ye. Pou jodi an la, ou gen dwa gen tout fòs ou ka fè sa w vle, men demen si Bondye vle ou p ap kapab. Se timoun sa k pral an priyorite. Men lè l an priyorite, ebyen kounye a la, se li menm ki pral kòmande. Konprann? Se li k pral kòmande. Se sa k fè fòk nou fè timoun yo toujou, toujou konekte ansanm avèk nou. Timoun nan vini l mande w, papa, fè m kado 50 goud. M bezwen 50 goud ou pou m achte yon rad oubyen pou m achte yon bagay. Ou pa genyen pou ba li, ebyen pale avè l. Konprann? Fè l santi ke alò nan moman ou pa genyen pou ba li, men w tou prè pou ta ba li l. Konprann? Men, pa voye l kote ke w pa t dwe voye l. Pa di l vye pwopo. Siksesivman, pou pitit fi a. Ann pa bliye pou pitit fi a li menm, toutotan ke l piti, li poko gen oken devlopman nan li, li gen dwa poko gen bezwen anyen, men kou l kòmanse grandi, li kòmanse devlope, e li gen de fonksyon ki pral kòmanse fonksyone nan li, ebyen, fòk timoun sa a, ou mete l an kominikasyon ansanm avèk ou, si l bezwen yon bagay pou ba li l, pou l pa kite w deyò l al mande lòt moun deyò. Paske, lòske timoun nan li menm li kite w l al mande lòt moun deyò, ebyen kounya la, lòt moun deyò l konn sa k ap pase, ebyen dèfwa lavi timoun nan konn soti gaspiye. Dèfwa ou konn wè timoun nan nan kay la ansanm avèk ou, epi ou pa konn sa k ap pase nan li. Men dèfwa se paske nou pa pran tan nou pou nou pale avèk timoun yo, nou pa pran tan nou pou nou etabli yon kominikasyon ansanm avèk yo. Nou dwe fè timoun yo zanmi nou, men nou pa dwe fè timoun yo ènmi nou. Paske gen fason ke ou pale avèk timoun nan, bon, ou rann timoun nan, li pè, li pè pou l pale avè w, li pè pou l esplike w sa k ap pase nan li. Konprann? Li pè pou l esplike w. E l pa bon konsa. Paske lòske ou se paran, se pou toujou atann ke timoun nan ka pale avè w. Hein? Li ka pale ansanm avè w. Gen bagay li kapab vin esplike w. Sitou lè timoun nan ap devlope. Fòk ou menm ou toujou ap swiv kòman timoun nan ap devlope, kòman lavi l ye, fò w toujou veyatif sou lavi timoun nan. Paske m toujou tande granmoun yo konn di, yon sèl kapab gate yon bann. Wi. Se obligasyon pa nou antanke paran. E timoun yo se obligasyon nou pou nou obeyi avèk paran nou, pou nou tande paran nou. Paske timoun yo, se fòs nou yo ye. Paske pou moman, pou kounya la, timoun nan piti, li gen dwa poko ka fè anyen. Men kou l kòmanse gwo, li kòmanse grandi, ebyen, l ap kòmanse konprann. E sa k fè depi kounye a pou n kòmanse esplike timoun yo kòman, esplike yo ki sa k gen nan lavi, kòman pou yo dwe konprann lavi. Paske lavi w ka gaspiye nan kenenpòt kèl ki moman. Nan yon 5 minit konsa lavi w ka gaspiye. Se sa k fè, nou antanke paran nou gen pou obligasyon pou nou pale a timoun yo, karese yo, pale avèk yo, fè yo santi ke yo enpòtan. Ba yo valè. Tout sa yo mande nou, si w kapab ba li l, ba li l, men w pa kapab ba li l, pale avè li. Ou pa ka ba li l nan 2 jou, men mèt nan 3 jou, nan 4 jou. Ou wè si w kapab ofri l sa l mande w la, ou wè si w kapab ba li l yon fason, w ap wè kòman timoun sa ap rete konekte ansanm avèk ou. Timoun sa lè l fè sa l rive yon kote l wè, li wè youn nan men yon lòt, ebyen l pa fè egare l ni l pa fè tèt cho paske l konnen ke papa l kapab ba l sa l ap mande l la. Konprann? Papa l kapab ba l sa, manman l ka ba l sa. Li pa gen pwoblèm sa yo. Men lòske n ap fè di ansanm avèk timoun yo, n ap pale avèk yo rèd lè yo mande nou yon bagay, nou voye yo kote nou pa t dwe voye yo, ebyen, w ap wè lè l fè sa, li wè l nan men, li wè sa l bezwen an, li wè l nan men yon lòt, ebyen, li tou prè, dimwens, pou l fè egareman. Ou konprann? Li prè pou l pèdi tèt li, pou l kapab genyen l. Se sa k fè nou dwe pale avèk timoun yo. Nou dwe pwouve yo santiman ke nou genyen pou yo. E se te zanmi nou, frè nou, frè Ismon Lafalaise. E m p ap kenbe nou twòp pou videyo a pa twò long. Mwen swete nou a la pwochèn ke n ap kapab kontinye sou menm pwen an. Paske li vrèman enpòtan pou nou etabli relasyon, yon relasyon fèm avèk pitit nou. Li vrèman enpòtan pou nou fè timoun yo zanmi nou, pou nou kapab konprann sa k ap pase nan lavi yo. Pou ke nou pa rete nan kay la ansanm avèk timoun nan epi de twa jou nou wè timoun nan ap depafini san ke nou pa janm ka konprann. Mwen swete a chak moun k ap tande videyo sa kapab tire pa leson pa w la, sa w te manke a, tire l. Konn kòman pou nou jere timoun yo, konn kòman pou nou fè timoun yo zanmi nou, konn kòman ke pou nou pale avèk timoun yo. Konsa, n ap konn tout ti detay, tout sa k ap pase nan lavi timoun yo. Tchaw tchaw. Pa bliye non, kite yon kòmantè. Di kisa w panse. E kisa w atire tou an favè de tout sa ki di a. Tchaw tchaw. Mwen swete w a la pwochèn.